Medam e mesye la fami, gwo bonjou, bonswa pou nou tout, depandamman de ki kote, ki lè nou pral gade, nou pral tande videyo sa. Mwen kontan nan mikwo a, m pral pote bon jan enfòmasyon pou nou. Bon nouvèl pou Lèzetazini nan sa ki gen rapò avèk kowonaviris la. Nan peyi Dayiti, bilan li ap monte, moun kontinye ap mouri, moun kontinye ap kontamine, nou pral vin avèk detay pou ou. Epi nan Sendomeng, èske gen yon kòb ki disponib pou konpatriyòt nou yo veritableman nan Sendomeng? Èske gen de peyi etranje tankou Lafrans ki voye kòb pou Ayisyen nan Sendomeng? Se antouka bagay sa k ap sikile sou tout rezo sosyal e gen de Ayisyen ki al kanpe devan yon seri de bank nan Sendomeng, y al dèyè kisa? Y al dèyè kòb. N ap vin avèk yon videyo pou ou epi n ap fè kòmantè e n ap ba w enfòmasyon sou dosye sa. Men tout sa yo n ap wè yo aprè ke n fin remèsye chak grenn nan nou k ap gade videyo sa, k ap pataje l, k ap like li, etc. Ou menm ki fenk dekouvri chèn YouTube sa, ki abòne, n di w welcome. Ou menm k ap gad videyo sa, k poko abòne avèk chèn YouTube la, ale abòne w kounya. Pa gad videyo a san w pa ban love la. Ban love la kounya. Ale bò kote nou chèn YouTube la Unison nou, n ap wè yon ti espas wouj ki make s'abonner. Klike sou li. Yon fwa ke nou fin klike, gon ti klòch k ap parèt. Klike sou ti klòch la. Retire l sou pèsonalize, mete l sou tout. Sa ap pèmèt ke nou resevwa yon notifikasyon chak fwa, medam e mesye, ke nou pibliye yon nouvèl videyo. Ann rantre nan enfòmasyon, medam e mesye. Ann gade avi sa a. Avi nimewo 69, Ministè Sante Piblik fè konnen yo resanse 204 nouvo ka kowonaviris nan peyi a. Gen 3 lòt moun ki mouri nan dat 7 jen 2020 an. Sa ki bay yon total de 3538 ka kowonaviris ki konfime. Gen 54 moun, medam e mesye, ki mouri. Sa vle di kowonaviris la, li ap layite kò l, li ap taye banda, l ap jwe, l ap danse kò l la nan popilasyon ayisyèn nan. Ki depatman ki plis frape? Nou kapab wè l la, medam e mesye, se depatman Lwès la avèk 2852 ka. Gen Latibonit ki vini an dezyèm avèk 186 ka, Sant twazyèm avèk 102 ka, Nò 81 ka, Sidès 76 ka, Nòdwès 58 ka, Sid 56, Grandans 48 ka, Nòès 44 ka, Nip 35 ka, epi gran total la, medam e mesye, se 3538 ka kowonaviris ki konfime nan peyi Dayiti. Nan Sendomeng, kouman sa ye? Sendomeng, li pase a plis de 20 000 ka nan moman n ap pale la. Sendomeng pase a 20 415 ka. Genyen 289 nouvo ka kowonaviris ki konfime. Genyen 544 moun ki mouri nan dènyè 24 è yo. Genyen 5 moun ki mouri, se sa otorite yo nan peyi sa, yo menm yo fè konnen. Parlant de Sendomeng, genyen yon enfòmasyon k ap sikile depi avanyè, m jwenn plizyè moun poze m kesyon sou sa. Wendy, epa w pa ban nou enfòmasyon de kòb sa ki disponib pou Ayisyen yo nan Sendomeng? M wè plizyè enfòmasyon, m wè plizyè moun poze m kesyon an kòmantè anba videyo yo, epi gen moun ki ekri m menm ki voye mesaj ban mwen pou m pale de sa. Ok, ann gade videyo sa, medam e mesye, e ki sou ekran. Videyo sa, bon, te m kite n gade l. Ou nan liy, depi ou nan liy ke yo ka pran w, ou nan liy ou nan sak piblik, fè bouch nou. Bann egare, aprann mèt bay pou lè yo fè nou abi. Ou nan sak piblik, aprann sa, egare. Radote la, ayisyen. Konn sa k dwa w, konn sa k devwa w. Egare. Lè kamera pase, pa vle pou nou bare w, egare. Wi. Yo pran kamera, yo pase, yo make resevwa, yo pa ba nou kòb la. Yo pran tout kamera, yo pase, yo pase, resevwa, nou pa ka peye. Videyo sa a, lèzami, jan nou sot wè l la, se 2 Ayisyen ki twouve yo nan Sendomeng ki al swadizan chèche yon kòb ki disponib pou yo. E nan enfòmasyon k ap sikile yo, gen yon sitwayen ki voye yon mesaj vokal sou WhatsApp e se mesaj sa k ap sikile. Nonm nan byen serye, li pa wont, li di w ke gen yon kòb ke Lafrans voye pou Ayisyen nan Sendomeng. Te m di nou yon bagay, ki byen Koukou te fè pou frize konsa epi pou l fè pitit li, pou l ba l pot non Koukou? Hein? Alò, ki kisa nou ye pou Lafrans konsa, pou Leta fransè ap voye kòb pou nou nan Sendomeng e nan zafè kowonaviris? Fòk nou gen bon sans, lèzami. Fòk nou gen bon sans pou nou pa kite moun manipile nou, manipile nou twòp. Ok? Leta fransè gen pwòp pwoblèm pa l l ap jere. Hein? M pa di ke ou pa t ka fè yon jès avèk nou, men si y ap fè yon jès, y ap pase pa Leta ayisyen. Oubyen y ap pase par la représentation diplomatique de Haïti nan Sendomeng. Se pa konsa bagay yo fèt. Mentenan, kisa enfòmasyon an ye? Oubyen kisa bagay la ye? Mwen kontakte yon zanmi m, bon, pa yon zanmi, yon moun ke m abitye pale avèk, ki t ap travay nan anbasad Ayiti a nan Sendomeng, ki te mete m an kontak avèk yon lòt moun ki ap travay nan diplomasi a nan Sendomeng. Mwen kontakte l, yo fè m konnen ke pa gen bagay konsa ditou, ditou, ditou. Anbasad Ayiti a nan Sendomeng, li pa okouran ke gon kòb ki disponib pou Ayisyen k ap viv nan Sendomeng, etsetera, etsetera. Men l fè konnen e kapab toujou gen de posiblite pou yon moun ki ap viv Sendomeng e ke yon moun k ap viv Sendomeng men ki gen tout papye l, li fè konnen posiblite a se bò kote Leta dominiken ke l ye, men se pa paske se Ayiti k ap bay yon kòb oubyen se pa paske gon lòt peyi k ap bay yon kòb pou Ayiti. Non. Li di yon moun ki legal, yon moun ki ap viv nan Sendomeng ki pa gen pwoblèm papye, enben, si toutfwa Leta dominiken, gouvèneman dominiken an ap bay yon kòb, li menm li kapab benefisye tou menm jan dominiken ap benefisye. Se sa l fè konnen. Men afè kòb disponib pou tout Ayisyen k ap viv Sendomeng lan, se archi fo, pa gen bagay konsa, donk pa ale devan bank yo medam e mesye, piga n al fè bwi devan bank pou n al di ke n al chèche kòb etc etc paske sa yo jisteman yo patisipe nan fè dominiken an pran nou trè trè mal hein. Trè trè mal. Bon, m ka konprann ke nou pa enfòme, nou pa gen enfòmasyon, se moun k ap fè sikile vye bagay sa sou WhatsApp, sou rezo sosyal yo ki fè nou tò, ki voye n al pran liy, etsetera. M konnen nou se yon bann moun ki gen nen nan figi nou, nou pa pral pran wont nan men moun konsa konsa. Donk si enfòmasyon ap sikile nou pa okouran, donk a rezon pou n ap pral kanpe devan bank, etsetera, etsetera. Ok, si n kontinye konsa, ou pral wè Leta dominiken pral voye polis al kouri dèyè nou, etsetera, etsetera. Donk, medam e mesye, pa gen bagay konsa, e se pa yon verite, pa gen kòb ke Lafrans voye pou Ayisyen nan Sendomeng, pa gen kòb ke yon peyi etranje voye pou Ayisyen nan Sendomeng, pa gen kòb ke Leta ayisyen voye pou Ayisyen nan Sendomeng. Bon, dayè ki Leta? Ki Leta? Hein? Ki Leta? Nou wè Leta ayisyen sousye de Ayisyen? Bon, menm Ayisyen k ap viv ann Ayiti, Leta ayisyen pa ka ede. Oubyen ou pa gen volonte pou yo ede, e bagay vòlè sèlman y ap regle. Hein? Ou pa wè gon bagay Moncash, Jovenel Moïse pwomèt la, yo te pwomèt 1 milyon 500 mil fanmi Moncash la. Men jiska mentnan, apèn si genyen 40 mil moun oubyen 50 mil moun ki jwenn lajan sa a. E menm la ankò, kòman yo seleksyone moun nan? Se de moun pwobableman ke ki nan sen yo. Sa vle di egzakteman sa l vle di a. Donk, e lèzami de Sendomeng, se pa ditou verite e sa k ap sikile e ki di ke gen kòb ki disponib pou Sendomeng. Epi nou te di w sa, genyen bon nouvèl pou Lèzetazini Damerik, puiske nan dènyè 24 è yo, pour la première fois depuis 2 mois, genyen 450 moun sèlman ki mouri anba kowonaviris la, lèzami. Ankò yon fwa, ou kapab di kèt, Wendy ap pale de moun ki mouri epi l di bon nouvèl. Men wi, sa c'est une bonne nouvelle. Se yon nouvèl ki kapab fè n plezi kanmenm paske kontrèman ak jan sa te ye kote Lèzetazini t ap konte 2000, 2500 mò, 1500, 1900, 1800 etc. Depi avanyè ou gen lenpresyon ke chif yo ap bese medam e mesye e sa nou sipoze di kèt. Se yon bon bagay. E ankò yon fwa, se yon bon bagay paske depi 2 mwa, depi 2 mwa, se pou la premyè fwa Lèzetazini li gon chif ki osi ba lèzami. Èske n konprann? Donk se poutèt sa m di bon nouvèl, se pa paske m kontan ke moun ap mouri, nou konnen natirèlman Wendy pa renmen bagay konsa. Pa renmen ap pale de moun k ap mouri. Men, lè chif la li pozitif, li plizoumwen pozitif, fòk nou di l. fòk nou di l, e sa yo, yo kapab montre nou ke gen espwa nan jou k ap vin la yo, bagay la kapab amelyore. Antretan nan peyi Chili, kowonaviris la kontinye ap pwopaje. Gen moun ki kritike gouvèneman chilyen an, yo di ki t ap, ki te, ki pa t pran kowonaviris la o serye o debi, yo te pran, yo te panse ke yo te gen kontwòl maladi a, men jodi a, maladi a pwouve le kontrè, paske Chili dezòmè pase a plis de 138 000 moun ki teste pozitif, ki kontamine, e yo pase a 2006, a 2264 moun, medam e mesye, ki mouri. Donk, n ap konprann. Non pa m se Wendy Phel, pitit Bondye a. Je vous aime, rete konekte avèk nou. N ap vin avèk plis enfòmasyon pou ou. N ap vin avèk plis videyo pou ou talè. Pa bliye, pataje videyo sa, nou menm k ap viv nan Sendomeng, pou n di lòt yo, piga y al devan bank, piga y al swadizan al dèyè lajan, etsetera, etsetera. Pa gen lajan ki disponib veritableman. Je vous aime et à bientôt.